I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride the train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen and she keep asking why I know. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue. We miss you, we miss you. Hola. M ta nan salon. M te byen wè kijan fè mwen rete devan televizyon. Sa w genyen? Hey! Ou ka di m sa sa vle di? W ap soti ou pa di m, ou pa di m si w t ap soti? Ou pa t gen telefòn? Epi anplis menm anyen ou pa fè ou pa fè kite pou mwen pandansetan ou konnen m ap sot travay, m ap grangou. Men se premye jou vin nou pa jwenn anyen. Kisa w ki istwa w vin rakonte m la? Se yon premye jou ki vini ki mennen dezyèm jou, twazyèm jou ou dizyèm jou wi. Mennen dezyèm jou, ou te wè m te soti, e pa vre? Èske w wè m te chita anndan? Imajine w si. Kòman m te wè, kòman m te wè, kòman m te wè w te soti a? Ou pa wè cheve m? M sot nan salon, m sot fè cheve m. An te voye w fè cheve pou mwen? Ebyen, se yon kontantman pou li ta ye, paske wè w pa t voye m fè cheve, epi m fè cheve. Lè m fè li pou kiyès li ye? M pa pale w de sa la non, m ap pale w de grangou m grangou mwen menm. M konn grangou tou. Ou wè ou ka ri, mwen menm m pa ka ri mwen. Sa k fè w pa ka ri? Paske m pa ka ri. Ou pa vle ri. Paske m pa ka ri. Ou pa vle ri, ou jis pa vle ri. Waw. M pa t konnen si grangou te konn fè moun chimè. Vini. Non, non, men, kounye a la ou fin, ou fin, kounye a, ou, pandan ke m di w m grangou chita la toujou w ap griyen dan w di m vini. Ah, ou di m ou grangou avèk yon sajès, jan m fè konnen ke w grangou vrèman. Lè yon moun grangou li saj. Aprè sa kòman w ye? Kòman jounen w pase? M pa byen, m pa byen. Ou pa bezwen fache. M pral prepare yon bagay rapid la pou ou. Sa m ap fè a p ap menm fè 15 minit pou li bon. Ou tande? Paske m wè w vle manje. M ap vini. Li ekri m wi. Kòmsi li pa gen telefòn. Menm Frandy bezwen nimewo telefòn li tou. E mwen m pa gen nimewo pou m bay. M pa konn pale avè l sou WhatsApp, se pa Messenger m pale ansanm avè l. M kwè w pa konn sa. Ou menm. Ou wè yon kout anba kou. Ou serye? Oh non, bay lè yo ap e ou wè bay lè yo ap e m kenbe lè yo t ap lave cheve m nan. Pou dlo a pa t tonbe sou mwen. Ou bèl wi. Mèsi. Ou bèl wi. Mwen menm lò sa non cheri. Ou konnen m sot travay ou mande si m Ou konnen m kite pou ou. A menm bezwen mande m sa m kite pou ou tou. Epi menm vini, vini al ban mwen, w ap mande m si m grangou. Kyèt, telefòn mwen dechaj. Men, men, men se sa m rayi a wi. Maten an, maten an anvan m al travay m kite, m kite chajè telefòn mwen la. Anvan m al travay m kite chajè telefòn nan nan tiwa. Men poukisa m pa wè sa kounye a? Hey, m ka ede w? Sa w genyen? M fucking kite chaje telefòn mwen la maten an anvan m al travay men nan tiwa kabann nan, nan tiwa e kwafèz la m kite chajè a men kounye a la m ap chèche l m pa ka wè l. Pa gen bagay m rayi konsa, ou konnen m pa renmen bagay sa, lè m met afè m yon kote lè m vini m pa ka jwenn li. Bon, nan kay ou kite chajè a epi lè fini ou konnen se anndan kay ou kite l epi ou pa wè l. Se pa kesyon andedan kay, si m kite afè m la, m sipoze vin jwenn li kote m kite l la. Men konnen e pa sèl nou k ap viv, anndan nou gen timoun tou. E se sak fè m pran l m mete l nan tiwa kwafèz la menm se pou jis pou l pa wè l pou l pa lanmède chajè m. Men kounye a telefòn mwen dechaj m ap chèche chajè m pa ka jwenn li. Bagay sa m vrèman se yon bagay ki fè ki fè ki fè ki fè tèt mwen gwo lè w wè m met afè m yon kote m pa ka jwenn li. Epi m toujou wè tèt ou rete menm plas la wi, menm gwosè, menm jan. M sa pa jwenn mwen m ap pale m ap pale bagay serye pou afè m ou nève m. Oh ou nève ou vle m nève tankou w wè m gen. M pa gen san tankou w non. Gen lè w gen san mwen dlo m gen. Ou te wè, ou te wè l pou mwen? Byen si m te wè l, m te wè l nan men Prince. Kòm ou di anndan tiwa w te mete l, m te wè l nan men l, m pa t vle pou l te gate pou mwen. Epi ou oblije kite m, telefòn si l nan men w, poukisa w pa di m konsa? A cheri m te wè l, m te retire l pou ou. Ou oblije kite m ap, m ap, m ap pale tout pa nan prizon. Men m te jwenn w ap pale, e pa mwen ki pale non. M t ap tann lè w. Lè w bouke m ta pral chèche l pou ou. Nenpòt sa w ka wè. Nenpòt sa w ka wè. Ou pa. Antouka nan sans sa ou vrèman dwòl. Ou pa santi sa? Ou vrèman dwòl. Nenpòt bagay. Pa Dèfwa ou nève m pa wè sak fè w nève a, ou nève twòp pou ryen, epi ou renmen fè kòlè, ou renmen, se pa, ou bliye nou se 2 granmoun pa vre? Se yo konsa m ye, ou konnen m ye e konsa m ye. Byen si, si se mwen ki te konsa kijan w tap santi w ou menm? Ou bliye ke m pa ret avè w? M te ka nève avè w tou lè w nève yo. Pou ki rezon? E pa paske w gason. M jis panse w tap pote yon chanjman, e pa vre? Pa bliye nou gon timoun. E liy nou bay se li menm lap swiv. Si ke w pat pale w jwenn li ap pale avèk yon granmoun konsa, wap kontan? Oubyen l ta vin gen frayè li wap rantre lakay ou pou tande se konsa lap sèvi avèk madanm ni, wap kontan? Oubyen wap felisite l, waw li n te bon la m wè w swiv li. Non, ou pral fè figi w byen di wap di e pa ou ki te elve l konsa, e pa vre? Se konsa m te elve l wi. Kote? Li la. Li nan chanm, li nan salon an. Kòmsi l pa tande li menm, li pa gen zòrèy? Ou pa santi w blèm dèfwa? Ou panse si m te menm jan avè w chak jou nou pa t ap fè diskisyon? Ou vini, ou pa jwenn manje, se yon diskisyon. Nenpòt sa w pa wè. Dèfwa se ou menm ki fin mete afè w yon kote ou bliye l. Se yon lòt diskisyon. Dja, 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 dja. Wi, dja, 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 paske se pa ou menm k ap fè l. Dja, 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 ke ou p ap janm repanti, ou p ap janm chanje, pa vre? Sa ki di m p ap chanje, ede m m ap chanje. Ede w w ap chanje? M manke ede w? Ou gen rezon cheri. Jis, ou konnen m renmen fache, se pa fòt mwen. E mwen di m renmen fache, se pa fòt mwen. E mwen m konn konn fache dèfwa m santi m wont men e pa fòt mwen cheri. Dakò, m tande w. M tande w, w ap tounen fè sa ankò. Hey! Hey guys! E si nou renmen sa nou sot gade a, e m swete nou pataje l bay tout zanmi nou. E sa son ti pati pou m fè nou dekouvri kèk bagay ki konn ap pase nan fwaye yo. Dèfwa se madanm lan ki konn konsa, dèfwa se mari a ki konn konsa. Nenpòt ti bagay li ajite, nenpòt ti bagay li fache, pandan ke yo gen timoun y ap leve nan kay la, so yo pa pote atansyon ke lin ke yo bay timoun nan se li ke l ap swiv. Nenpòt sa w fè devan timoun nan, e ke sa ap grandi, ap grandi ansanm avè l pou jis li gran. E menm jan tankou mwen menm, kòman m te ka di sa? Mwen menm m leve pou kò m, m pa grandi avèk pèsòn timoun, M santi m jennen lè m ap viv ansanm avèk moun. Sitou lè m ap viv avèk yon etranje, yon moun m pa konnen, m santi m mal alèz. Sa vle di, wè, sa se yon abitid m soti ansanm avè l depi lè m tou piti, li rete pou mwen jis m gran. Enben, se menm jan timoun nan, lè l gran, se konsa l ap ye. Si pa egzanp li wè chak fwa papa l ap pale mal ansanm avèk manman l, lè l gran, li pral pale mal ansanm avèk madanm li tou. Nenpòt sa timoun nan fè a, se kòmsi m te ka di w, se jan w edike l la, se konsa ke li menm l ap leve. Se menm jan si w te plante yon ti pyebwa, ou wè l te kòmanse kwochi depi nan piti, epi w pa chèche yon bagay pou drese l, l ap grandi jan l te ye a. Èske n konprann? So, sa se yon ti videyo, se yon ti konsèy mwen pote pou nou, mwen menm ak madanm mwen, nou te pran inisyativ, nou te fè ti videyo sa. E n ap toujou kontinye fè stil videyo sa yo, kèk bagay ki pase nan fwaye yo trè souvan. Kote ke ki moun yo konn gen diskisyon, se paske youn pa mete tèt ansanm ak lòt la. Nou wè kòman madanm mwen saj, mwen ajite sou li, men lè ke m fache, li menm li pa fache. Li rete trè dousman, epi kounye a la li menm pou l fè m moute moral mwen. So, m panse ke nou ka eseye pran sa kòm konsèy. Lè ke de moun nan yon relasyon, si lòt la fache, nou toulede pa oblije fache. E dè ke nou toulede fache, kounye a la nou pral, li pral yon lòt bagay, dife pral pran. Èske nou konprann? So, eseye kalme nou, si toutfwa nou ta twouve nou nan yon sitiyasyon konsa. Alò, si toutfwa m di, m pa di nou ladann non, si toutfwa. E lè ke yonn fache, lòt la eseye bese. Si lòt la limen dife, lòt la chèche dlo, eseye vide ladann, ou di mwens pousyè tè, jis pou kalme dife a. So, m pale twòp la, m panse ke madanm mwen ap di yon bagay tou. Ban m kite l di sa l ap di a. Hey, bonswa fanatik mwen yo. Lotre jou kòm pat bon ditou, nou wè ke m pat prezante nan lòt videyo. Ha, wè lè l te malad la, wè kounye a l tounen, l tounen, l tounen tou limen, wè jan l bèl guys. Ah, m panse gen nan nou menm k ap anvi wè m kanmenm. M jis voye bonswa pou nou tout. Bon, antouka, se sa Naël t ap di, e m swete nou enjoy ti videyo a, e n ap wè a tout. Kòm m pa konn nan kilè n ap gade l tou, bonjou, bonswa. Ak tout fanatik mwen yo. M pa di fanatik pa l yo bonswa non. Ah non. Ou tande kòman l egoyis? Ok, li menm li salye fanatik pa l yo, mwen menm m salye nou tou. Gwo bizou pou nou, mwa, tout fanatik mwen yo. Paske m konnen m gen plis fanatik pase n. Ey, n ap wè nan yon lòt bèl ti videyo ki pa twò lontan. Ok, bye. I don't understand, how could I be so bold? In a world so cold, got a call on my phone, and my heart went froze. I was out of control, and nobody gonna know a thing until they ride your train, until they see right through your eyes. Always remember the day they took a legend away, wishing that I could turn back the time. So, always wonder if it's gonna end. Everybody know the hate is never gonna win. Hard for me to talk about it, picking up my pen, and she keep asking why I numb. I said, baby, let's just pretend that nothing's wrong when you hear my song. Bump jacks where we sing along. Physically, he's not here, but spiritually, he's never gone. I said, rest in peace to Ja, you know we miss you. Crying hard today, I needed tissues. They don't understand, like, what's the issue? I don't understand, and that's the issue.